Ti zen sa k ap fèt? Respè wi bro. Yon enfòmasyon m ap mande w. Enfòmasyon? Wi. Ki enfòmasyon? Bon, e yon moun ke m vle mande yon konsèy, men mwen santi ke moun nan brital, m ta vle mande enfòmasyon pou m ka pati. Lè yon moun brital, li malètve, gen plizyè fason ou ka pral sou li, tande bro. Bon, ou ka eksplike m? Wi. Si te yon fi li ye, osinon yon gason, w ap pati, w ap di fi a, madam eskize m wi, on bagay m gen pou m di w. Moun sa mèt te brital l ap reponn ou yon fason. Si se yon gason li ye, w ap di, mon frè, eskize m wi, on pawòl m gen pou m di w. Epi la, tèt sèt pa gen anyen ankò non frè. Se ou menm wi. E vre menm? Ya. Ki esplikasyon li la, sa ye? Bon, èske mwen wè w mouri? Kòman w vle m mouri an? Yo di, bon, pa konn si w te manje kay moun, mwen wè w mouri nan pwazon. Non, m pa manje kay moun non frè. Sèl avan zèn mwen kay 3 moun. Kay 3 moun sèlman m te manje, kay 3 moun. M te manje kay marenn mwen, kay matant mwen, ay kay vwazen an m te manje. Sa m fè si m wè w mouri nan pwazon? Non, m pa manje kay moun fasil non frè. Wi, m pa manje kay moun fasil. M pa manje kay lakay moun, m pa wè rezon ki ta di m sa non. Sa k ap fèt menm? M byen la. Ou pa salye misye, misye nèg pa m misye ye bòs. Sa k ap fèt patizan? M byen. Mesye aprè jodi m ta swete li pa bay lame ankò konn kona dwè men se konsa nou fè sa avanse. Paske w ka kouri nan lari. Eskize m la piti ye. Ya pa yon pwoblèm. Sa k pase w piti m pa wè w non piti. M fè yon rèv m wè w mouri. Ou fè yon rèv wè m mouri? Kòman ou wè m mouri a menm? An pwazon. An pwazon? Nan pwazon o nan an pwazon? An pwazon. An pwazon. Kòman? Pale m non frè. M leve, m fè yon rèv m wè w mouri. Kòman moun mouri nan pwazon mesye? Men si m mouri nan pwazon konnen m tap manje kay moun se pa vre men. Men m pa swete konsa m te ka leve m mouri men. Monchè avanzè misye vini jodi ankò misye vini di m menm bagay la ankò men. Jennonm sa li di konsa wi, li leve li fè yon revelasyon li wè m dòmi, li dòmi, ò m mouri nan pwazon. M mouri nan pwazon, ò se nan manje kay moun. Monchè, kòm ou vini ou di m menm bagay la, misye di m menm bagay la. M pap manje kay moun ankò, m ap manje sèl lakay mwen tande. Tande frè m. Ok patizan, m swete ke. Mwen pa gen respè non bro. Pa gen respè. Anben respè menm. Dakò. Sèl bagay pase bòn sware bro. Ya, m ale. Monchè, piti monchè bagay la vrèman di m pa panse si m ta nan dòmi nan manje, m pa manje kay lòt moun. Pou m ta bagay konsa menm, se kay fanmi an m manje, kay marenn, matant, m manje lakay vwazen, vwazen jan m te manje menm. M pa panse m te ka nan bagay sa yo. Bagay la vrèman di menm. Kòm, konnen jan lavi a ye, lèzòm pa renmen w avanse men, m ap swiv, m pap manje kay moun ankò menm. M ap manje se lakay mwen, lè m jwenn m arete, lè m pa jwenn m, si m pa mouri, m mouri menm. Anben m ale wi zen m te vle di. Anben pa gen pwoblèm non piti. Fò anpil pridan nan lari a menm. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Bal. Mesye! Ti nèg la pou chak nèg sa yo vin la mesye. Yo di m konsa mesye. M manje kay moun pou m mouri mesye. Adje mesye. Nan lavi sa mesye, nan lavi sa. Bagay la vrèman di, bagay la vrèman terib mesye. Kèt! Men se lavi. Lè w pa gen manman, w tete grann. Sou YouTube, sou Instagram, sou Twitter, Facebook. Atis pa w la se Fedner Fleurimond. Al sipòte m sou, pataje l epi like, fè tout bagay, etsetera, etsetera, etsetera fanatik mwen yo. Ciao, à la prochaine.